Hey guys! Sa fè plizyè fwa mwen menm avèk mwen anpil nan nou di sa sou entènèt la. M gen nenpòt 20 tan depi m ap di m ta renmen pran yon bato plen l avèk tout Ayisyen ki gen ann Ayiti nèt epi mennen yo nan yon peyi devlope, m toujou di Etazini, fè yo fè yon mwa pou pi plis, epi mennen yo tounen ann Ayiti. Petèt, lè yo vin Ozetazini, ke yo pa fè anyen, jis vini, gade kijan yo pran swen moun, gade kijan wout fèt, gade kijan Leta pran swen moun, gade kijan Leta fonksyone, gade kijan yon vil fonksyone, kijan yon depite fonksyone, kijan yon senatè fonksyone. Gade, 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 petèt, lè yo retounen lakay yo, yo te kapab fè de bagay ki fè Ayiti yon peyi ki vivab, yon peyi ke nou pa bezwen ap kite l maten, midi e swa pou n al bay imilye nou nan lòt peyi. Now, m chita m ap gade 10,203 moun ki kanpe anba pon Del Rio nan Texas. E yo di gen plis ke 9,000 ladan yo, se Ayisyen yo ye. Pou ki rezon? Paske chif la espesifik, Mesye Cruz, Senatè Cruz di l 903 moun. So, li espesifik. Pou ki rezon yo di Ayisyen? Paske siman yo te pran non yo lè y ap rantre, so yo konnen peyi dorijin yo, yo wè paspò yo. So yo konnen se Ayisyen. So, pa gen deba nan sa. E kounye a nou konnen ke Biden di y ap depòte anpil ladan yo. Mwen konnen se yon move bagay li ye pou w depòte yon moun al ann Ayiti kounye la nan tan sa a. M konnen se yon move bagay li ye. Men, e si, ban m repete pou w ankò, e si yo te pran tout 10,000 Ayisyen oubyen 9,000 Ayisyen sa yo, yo depòte yo ann Ayiti tout bon? Èske l pa t ap yon bon bagay pou Ayiti? M repete ankò, e si, m pa di depòte non, men m di e si yo pran 9,000 Ayisyen ki te abite Sendomeng, ki al fè 4 an, 5 an Chili, ki fè 6 an, 2 zan, 3 zan, 4 an Brezil, ki wè kijan yon peyi fonksyone, ki wè kijan lè yo bay yon moun djòb, kijan moun sa yo pran kè yo, ki wè kijan bòs peye yo. Yo pran de jèn fanm ki wè ke yo pa bezwen ap fè bagay ak bòs yo pou yo gen yon paycheck. Yo pran de jèn fanm ki konnen ke iPhone 13 la fèt vini, yo pa bezwen itilize po devan yo pou ba yo iPhone 13 la, men yo konnen yo ka travay. E si nou gen 10,000 Ayisyen sa ki ensere back nan sistèm lan, èske yo pa ta ka fè Leta, fòse Leta fonksyone? Si Barbecue ka ap fè sa l ap fè la a ann Ayiti, san l pa janm viv Ozetazini yon jou, oubyen l pa janm viv Brezil, Chili yon jou, e bann jèn Ayisyen sa yo, ki yo menm t ap fonksyone Brezil, t ap fonksyone Chili. Èske n pa ta genyen yon jenerasyon nouvo jèn Ayisyen ki te viv andeyò peyi a, ki wè mizè yo pase pou yo rive Meksik, pou yo finalman prèske rive Ozetazini, epi yo mete yo anba yon pon, ap dòmi anba tant ki pa menm bon menm, se yo k fè l menm. Yo refize pran nouvo gwoup imilyasyon sa a. Ou gen nouvo jèn sa yo kounye a k poze kandida pou majistra Bèlehèn, majistra Okay, majistra Chantal, majistra Maniche, majistra Petit Trou de Nippe pou yo kòmanse repare peyi yo pou yo rete nan peyi yo. E si depòte moun sa yo se kòmansman liberasyon Ayiti pou nou gen yon nouvo gwoup de moun ke nou ensète anndan popilasyon an ki vin tounen limyè ak flanbo nan men yo, ki pou montre ke tande m byen, mwen pran imilyasyon sa, m pa vle pran l ankò, ni m pa vle pitit, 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 zanmi m, fanmi m, frè m, sè m, fiyèl mwen, marenn mwen, tonton m pran imilyasyon sa, pa konsekan m ap retounen pou m ede fè peyi m. Now, men sa mwen menm m t ap renmen pwomèt nou. Si gen de jèn Ayisyen ki depòte, ki gen de plan solid, mwen pare pou mwen menm met tèt mwen ansanm avèk de Ayisyen nan dyaspora pou nou kòmanse, mwen menm, m ap met nanm mwen pou m kòmanse fè koleksyon pou m jwenn 5 milyon dola ameriken pou m ede nou envesti nan kòz sa a. Se pa mwen k ap vini ak 5 milyon dola, men m ap vini avèk anpil ladan. E m ap fè nou jwenn lajan Met tèt ansanm avèk de jèn antreprenè nan dyaspora, mete 10 000, 15 000, 20 000, 30 000, vini avèk de plan de biznis, vini avèk de plan sosyal, vini avèk de plan edikasyonèl, vini avèk de plan solid. Epi nou menm nan dyaspora ki te rantre Ozetazini, ki gen mwayen ekonomik yo pou nou finanse plan sa yo, pou nou kòmanse fè l. Kòmanse avèk yon plan. Ou sot Chili, ou sot Brezil, ou wè kijan peyi fonksyone. Poze kandida pou majistra Okap. Epi kòmanse montre moun kijan yon majistra fonksyone. An nou fè vil Okap, vil Okay, oubyen vil Jakmèl, yon modèl de vil pou nan 5 an, nan 10 an, lè yon Ayisyen retounen vin gade vil sa yo, pou yo di, kòmanman sa se nèg sa yo ki te tounen sot Brezil la? Enben, petèt, yo ka vin fè w konfyans tou, ou menm k ap dòmi anba pon an jodi a pou w vin prezidan Dayiti, paske yo wè sa w fè avèk eksperyans, konesans ke w pran Brezil, ke w pran Sendomeng, ke w pran Chili, ke w pran Meksik, ke w pran Ekwatè, ke w pran nan lòt peyi sa yo w pase yo. Kite m fini pou m raple w yon ti istwa. Hugo Chavez vin prezidan Venezuela aprè youn nan pi gwo echèk. Misye fè yon koudeta, li pran 5 gwoup nan lame k al pran 5 vil, sèl misye ki echwe Caracas. Epi yo met misye nan televizyon pou l fè 2 minit pou l eskize tèt li live. Misye pran responsabilite pou echèk li. Se vre Hugo Chavez pase 5 a 6 zan nan prizon, men lè l soti nan prizon li genyen yon eleksyon, li vin prezidan ak 65 pousan vwa. E nou konnen misye vin prezidan, nou wè sa l fè, e jiskaprezan se Hugo Chavez k ap jere l atravè Maduro. E si depòte moun sa yo ann Ayiti t ap youn nan pi gwo byen ke Ayiti janm genyen, ke yo fè Ayiti kado, des Haïtiens patriyotik, edike, ki wè peyi fonksyone epi ki retounen, ki refize pou yo imilye yo ankò, ki deside konstwi yon peyi. Ekri anba comment lan pou di m sa w panse. I love you. Mwah!